Jodi a mwen vin la pou m swete tout manman bòn fèt dè mè, bòn fèt dè mè. Avèk anpil jantiyès, manman nou, nou se yon fanm dyanm, yon fanm vanyan. Waw, mwen swete tout manman bòn fèt. Nou pa dekouraje, pitit nou yo toujou la pou sipòte nou. Mèsi. Bonjour, bonsoir mes amours, kòman nou ye? Nou anfòm? Nou kapab wè kiyès ki la, se atis Lili. Jodi an, mwen vin pale ansanm avèk nou de fèt dè mè. Manman se yon bagay ki chè anpil. Yon moun ou gen manman, ou sipoze respekte sa, ou sipoze gade sa chè. Manman vo anpil bagay nan lavi w. Se pa lè w rich, ou santi w ke ou gon bagay. Lè w rich, lè w pov, ou gen yon manman, li vo anpil bagay. Ou rich, ou gon manman, li vo anpil bagay. Manman vo plis ke lè w rich. Ou gen manman nan vi w, epi w gade sa chè. Anpil moun gen manman yo, yo pa bay manman yo valè, yo joure manman yo jan yo vle, yo imilye manman yo jan yo vle. Bagay sa yo pa bon ditou. Nou renmen manman nou, nou bay manman nou valè, nou admire manman nou, nou fè l santi ke li fanm, nou fè l santi ke li pa t regrèt li te pouse nou. Manman nou pote nou 9 mwa nan vant, li ban nou 18 mwa l ap ban nou tete, bagay sa pa dous, bagay sa bagay anpil. Li bagay anpil lè moun ap pouse yon timoun pou vajen l ap ouvri, pou l gen anpil doulè. Bagay sa, li pa bon menm menm menm. Se wè pou nou ta wè jan sa ye, pou nou konprann sa k rele yon manman. M ta renmen pou nou swiv lè yon fi ap akouche yon timoun, jan doulè sa di, jan bagay sa di, li pa bon anpil, li pa bon, li pa bon, li pa bon, mezanmi, lè nou pap chouchoute manman nou, lè nou pap admire manman nou, kit li rich, kit li pov, nou sipoze ba li love li merite a 100%. Kit manman w ap vann chabon, kit l ap vann dlo, kit l ap vann sirèt, kit l ap vann kèlkeswa sa li ye a, yon manman ret yon manman. Alò, mwen vle fè videyo sa pou nou. E mwen anvi fè videyo sa pou nou. M di nenpòt jan sa ye, m ap fè yon ti videyo pou nou. Li mèt son chita pale pou nou vin pale avè nou. Kisa vle di yon manman? Ou gen yon manman nan vi w, li vo plis ke lò, li vo plis ke dyaman. Enpòtans manman vrèman, vrèman bon nan lavi chak grenn moun. Ou pèdi yon manman, ou mèt di ou pèdi 3 ka nan vi w. Manman bon. Bon mwen menm pou mwen menm, si yo di m chwazi manman m ak papa, kiyès m ap pran, m ap pran manman. Paske manman vo plis ke lò. Ou pèdi yon manman w nan vi w, ou wè kisa w pèdi. Lè w pa gen yon manman nan vi w, ou wè kòman sa ye. Imajine w, w ap viv a papa w, ou pa gen manman nan kay la, gade kòman w ap santi w. Gad kòman n ap santi nou. Bagay sa, manman vo plis ke lò. Manman vo anpil bagay. Se pa lè, tankou m ta di w, ou gen machin ou, ou gen kay ou, ou gen tout bagay ou, epi pou wè manman sa pa bagay nan vi w, ou plis renmen byen materyèl bagay sa yo, non. Nou sipoze bay chak manman yo bon lanmou jan yo merite a. Nou sipoze love yo 100%. Manman vo plis ke lò. Nou renmen manman nou, nou fè ti kè l kontan, e mennen l sòti, mennen l nan makèt, mennen l nan mache, mennen l chwazi sa l vle. Dèfwa ou sòti, ou pote ti sipriz pou li. Waw, w ap wè jan l ap kontan! Waw, l ap di, shit, mesye, m pa regrèt m te pase mizè ak pitit mwen. M pa regrèt te pran doulè a pou pitit mwen. Gade kòman pitit mwen ap ban m love la. Gade kòman pitit mwen renmen m. Waw, m regrèt m pa t jete pitit sa. M regrèt, waw, m regrèt mwen pa t jete l. Manman sa, ou sipoze ba li love. Bay manman nou love, mes amours. Bay manman nou love. Bay manman nou love, ba l afeksyon. Anplis tou, menm si nou wè manman nou fin arive vye a, ba li love li, toujou bay love la, benyen l. Li mèt ap fè tout bezwen li sou li, benyen l, okipe l. Si se yon moun nou ka peye pou fè sa, nou fè sa, paske lè w pèdi yon mòso manman nan vi w, ou pèdi anpil bagay. Konsèy mwen pot pou nou, nou sipòte manman nou, nou adore manman nou, nou admire manman nou, ba li love la 100%. Jodi a se fèt manman. Chak fèt manman, nou sipòte manman nou, bay love la, mezanmi. Bay love la, li mèt se yon flè ou pote pou li, l ap kontan, l ap satisfè de sa. Mwen renmen nou anpil, mwen swete nou ankouraje m, pa bliye abone ak Atis Liline. Ou menm ki la premye fwa, abone avè m. Ou menm ki te la deja, mèsi pou sipò. Mèsi pou ankourajman w. Mèsi pou tout tan w ap fè w ap swiv mwen. E nou wè m poze, m poko fè fim, se pa bliye m bliye nou non. M ap pote bagay pou nou. Mwen jis la, mwen fè silans, men m ap pote bagay pou nou. Pa bliye, pase bòn jounen. Pa bliye kòmante, abone, pataje, kòmante. Merci mes amours. À la prochaine. Haa yo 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 pa kontan pou bagay konsa menn pou fin gade video sa yo nou gade ti video sa ou pa ba atis lan love lan menn atis Liline li gen pakèt lòt bagay kap vini pou pa pèdi yo se ankouraje abòne men kòman pou abòne yeah. Ye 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 anben son bagay konsa l ye wi men kòman m te di pou abòne atis Liline pou ankouraje l men kòman wè e ou peze ti bouton wouj la se abòne lè fini ou peze ti klòch lan pou ka gen tout sa kap vini yo ou like epi ou kòmante yeah atis Liline renmen nou lap travay di pou nou I love you.